Si w ap itilize WhatsApp, videyo sa a li pou ou. WhatsApp, ki se yon aplikasyon mesajri ki pi sekirize, aprè yo fin anonse 8 fevriye k ap vini la y ap update, anpil kesyon ap poze sou nouvo règleman. Èske se moman pou yon moun ta kite l? Èske se moman pou yon moun pa ta fè l konfyans? Oubyen èske se moman pou yon moun ta chanje fason yo konn itilize l? Itilizatè dekouvri fraz sa ki pi enpòtan, yo retire l. Li di, nan sistèm nou an, respè enfòmasyon yo kòde, depi lè nou te kòmanse a WhatsApp, nou te gen objektif konstwi sèvis nou yo ak yon bann prensip nan konfidans ak yon espri ki. Yon senp ide, kisa ki genyen nan nouvo règleman an? Si w ap itilize WhatsApp apre 8 fevriye, ou dwe aksepte yo pataje enfòmasyon pèsonèl ou yo ak Facebook epi Instagram pou yo ka fè modifikasyon sou lòt platfòm yo. Detay pèsonèl ou yo se nimewo telefòn ou, foto pwofil ou, estati WhatsApp ou ak adrès IP ou. Enfòmasyon de ou, lang ou pale, lè peyi kote ou ye a, chak kilè ou itilize WhatsApp, nan ki gwoup ou ye. Mesye, sa se ide de baz. Si ou itilize WhatsApp pou fè biznis, biznis sa a dwe kontwole pa yon twazyèm manm. E twazyèm manm sa a ka li mesaj ou yo. E kèlkeswa enfòmasyon ke ou genyen, yo ka itilize l pou benefis yo. E twazyèm manm sa a ka Facebook. Nan ka sa a, Facebook ka itilize tout enfòmasyon yo pou li ekri w. Raple w dènye fwa ou t ap pale yon bagay apre yon lòt jou ou te wè l nan piblisite. Men sa ki amizan nan update WhatsApp la, paske pifò nan sa yo se nouvèl ansyen. Nan kòmansman out 2016, WhatsApp te deja kòmanse pataje enfòmasyon itilizatè yo ak Facebook. Yo te bay itilizatè yo 30 jou pou yo te deside chanje règ la. Si w te evite sa, ou an sekirite. Si ou pa t evite l, se pa fen mond lan. Pou pi klè, tout mesaj prive w yo, videyo, foto, voice, dapre Facebook, y ap an sekirite. Mark Zuckerberg p ap ka li mesaj ou yo. Yon lòt kote, wi ou non, èske nou ta dwe efase WhatsApp? Jis poze tèt ou de kesyon sa yo. Nimewo 1, a ki pousantaj ou kwè nan Facebook? Kesyon 2, èske w ap ka dòmi nan nwit a tèt ou poze lòske yo gentan genyen tout enfòmasyon w yo ki nan lari? Pou m di w ankò, pandan ke w t ap gade videyo sa a, petèt maten an byen bonè ou t ap gade yon bagay sou Google. Sa vle di, majorite enfòmasyon yo deja nan lari. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube Désir Innocent, follow nou sou Twitter, Facebook ak Instagram.